gade videyo an. Pou moun ki pral gade nou pou la premyè fwa, nou se Adliza. E emisyon sa se Adliza Show. Si w pako abòne avèk chanèl YouTube la, nou konseye w abòne avèk chanèl YouTube la. E lè w fin abòne, pa bliye fè zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl YouTube la. Jodi a, Adlisa retounen lakay ou avèk yon sijè ki ekstrèmeman enteresan. E sijè a se, ki danje ki genyen lè fanmi moun ki nan vi w lan pa renmen w? Rete branche, n ap tounen talè. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Toujou la pou le meilleur et pour le pire. E menm si a la fin m pa ta gen anyen pou m ofri w, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete. Wi, m ap toujou la nan sante kou nan maladi. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. Wi, m ap toujou la pou le meilleur et pour le pire. E menm si a la fin m pa ta gen anyen pou m ofri w, m pwomèt ou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete. Wi, m ap toujou la nan sante kou nan maladi. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, m pwomèt ou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. Ki avantaj avèk dezavantaj ki genyen lè w twò alèz avèk fanmi moun ki nan vi w la? Bon, pou, èske m ka di gen dezavantaj? Bon, ok, ban m ale pou avantaj yo. Pou avantaj, lè kòmsi ou ansanm avèk moun nan nan relasyon an, fanmi l gentan okouran de relasyon an, li apwouve l, donk li aksepte w. Une fwa ke li gentan aksepte w, li p ap aksepte okenn lòt moun ankò. Ki ve di, kòmsi pa egzanp, moun lakay mwen gentan konnen ke m ansanm avèk ou, donk yo konnen ke se Ad ki gen aksè nan kay lan. M pa di ke yon lòt zanmi m pa ka vin kote m, men une fwa ke yo wè yon lòt zanmi gason, yo ka toujou wè l yon premye fwa yo pa kesyone. Men egzakteman, imedyatman yo wè l yon dezyèm, yon twazyèm fwa, y ap kesyone pou yo konnen. Paske yo gentan konnen se Ad, donk yo aksepte l. Lòt rezon ankò, si kòmsi m ap sòti, donk m alèz pou m di ke se avè w m ap sòti. Donk yo pa prale kòmsi sentre m pou sa. Vwala, paske yo gentan konnen ke, ok, yo gentan konnen relasyon an. Ok, mwen avèk Ad, menm si m nan lari yo rele m, ki kote w ye, yo konnen ke mwen ansanm avèk ou, donk lespri yo anpè epi yo gentan aksepte. Donk lè sa w pa gen yon chalè, vwala. Donk tout sa yo se yon seri de avantaj ke m ka di. Lòt avantaj ki gen ankò, si w gon bagay ke w ap antreprann, fanmiy lan ap kanpe ansanm avè w, paske fanmiy lan gentan konnen w e yo gentan alèz ansanm avè w. E menm nan maryaj menm, si ke moun yo gen pou yo fiyanse oubyen pou yo marye, w ap toujou wè fanmiy sa kanpe avè w paske yo bay yo kanpe avè w a paske se pa yon bagay an sekrè oubyen an kachèt ke y ap fè, e yo aksepte sa k pral fèt la. Vwala, yo aksepte sa k pral fèt la. Men konsa tou, e si gen avantaj, ap gen dezavantaj tou. Dezavantaj ki genyen an, sitou bò kote fi an, lè ke fanmiy lan konnen se avèk moun sa ke w ye, depi ke fi an ta ansent, chay la ap toujou sou do moun ke li ansanm avè l lan. Kit se pou li, kit se pa pou li. Piske se ou menm Paske se ou menm ke yo konnen. E fi an tou li pral gon fòs menm si l konnen ke se pa pou ou li ansent men l ap toujou jwe kou an pou l di w. Sa fè nou wè menm nan maryaj depi ke madan mari a ansent li tou pot pitit lan bay mesye mari an. Paske li gentan konnen ke se mari l oubyen se mennaj li. Sèlman sa k pou ta sove w se yon tès ADN sèlman ki kapab sove w. Men pou bò kote gason an tou dezavantaj ki genyen. Tankou si gason sot avèk staff zanmi l li pat mete moun lakay li okouran. tankou swa moun nan vin fè aksidan, oubyen tou vin wè de nos jours gen anpil bagay ka disparisyon, moun nan vin disparèt, yo pa wè, premye moun ke yo pral kontakte se ou menm yo pral kontakte paske yo gentan konnen se ansanm avè w li sipoze ye, nan se ou menm. Vwala, vice versa, depi ke yo pa wè oubyen yo pa wè gason an, nan tèt moun nan otomatik moun ap rele se ou menm. Se dezavantaj sa k genyen tou senpleman. Paske jan ou parèt devan fanmiy moun nan, se konsa l ap tou gade w. Konpòteman ke ou afiche an, se konsa y ap tou gade w. E fòk ou konnen ki jan de fanmiy li ye tou, èske se yon fanmiy kretyèn ou pa. Fòk ou konnen ki stil de moun ke fanmiy sa renmen e ki stil de moun tou ke ki konn abitye antre anndan fanmiy sa. Paske ou ka wè ke w avèk yon moun, fanmiy moun nan swa arive pa dakò, se paske stil moun ki konn abitye antre nan fanmiy lan oubyen stil ou pa apwopriye ansanm avèk fanmiy lan. Se sa k fè li enpòtan e tout moun ki pral gade videyo an, ti poul ke Adlissa ka pote pou nou, lè n fin renmen avèk yon moun, avan menm ke nou prezante devan fanmiy moun nan, li enpòtan pou nou fè moun nan pale nou un peu de fanmiy li pou n ka konnen kòmsi avèk ki jan de fanmiy nou pral fè fas kare. E si menm avan, jan moun nan kòmsi pale w de fanmiy l, ou gentan santi ke la pa la w, si toutfwa pou w pa avanse, donk w ap tou pa avanse, ou pa oblije avanse epi aprè pou se pwoblèm, swa pou fanmiy pa renmen w, epi aprè pou relasyon an pral kraze. Ad, kisa w panse ki ka fè, kòmsi ban nou kèk rezon ou panse ki ka fè fanmi w pa renmen moun ki nan vi w la? Men pou mwen, m ap toujou di, fanmi gason avèk fanmi fi, se de bagay diferan. Non, men fanmi, kit fanmi gason, kit fanmi fi, se menm fanmi an. Wi, menm fanmi, men fanmi gason gen anpil kritè ke yo konn plis baze, fanmi fi an konn gen anpil kritè tou ke yo konn baze. Men an nou pale de fanmi. Ban m di, ban m di, an n pa di fanmi, men pito, lè se pou gason an, m ka di gen kèk kritè, epi lè se pou fi an, paske menm manman li gen pitit gason, li gen pitit fi. Donk, une fois que se fi an ki, kòmsi se fi an ki renmen avèk yon moun, donk la, se fanmi fi an, men lè se pitit gason l lan tou, se pitit gason an. Men, kritè yon paran oubyen yon fanmi ap toujou atann de yon, ok, m ap pale pou tèt mwen, de yon fi k ap antre nan relasyon an, fòk ke premyèman, fi an se yon moun ki trè saj. Fòk ke se yon moun ki respekte moun. E se pa lè l ap antre nan fanmi lan, fòk li eseye adapte l avèk jan fanmi lan. Fòm ou wè fanmi lan ye an, se nan fòm sa ke w dwe ye tou. Ou pa ka wè yon fanmi ki poze ou menm, ou vin yon fanmi, ou vin antre nan yon fanmi tankou se ou menm ki vle vin divize fanmi yo. Men yo renmen tou, lè ke nan nivo gason an ye an, fòk ke li pa pran yon fi ki twò ba pase l, tankou nan nivo, tankou nan nivo bagay akademik, wi, entelektyèl li, fòk ke li toujou pran yon moun ki nan menm nivo entelektyèl ansanm avè l. Epi, fanmi gason pa tèlman baze sou pati ekonomik lan. Nou plis wè ke pati ekonomik lan, fanmi fi yo plis gade sou li, paske fanmi fi an toujou mete jan ke pitit li ye an, fòk ke li ka jwenn yon moun, se pa, kòm yo di a, se pa gaspiye la l ap vin gaspiye sa k genyen an, men se ajoute l ap vin ajoute, egzakteman. Paske fanmi fi an plis, gen fanmi fi ki plis baze sou pati ekonomik lan. Paske ou konn wè gen paran tankou se vann y ap vann timoun nan. Tankou si ke moun sa pa gen mwayen, m p ap asèpte l, men e plis bò kote fi yo sa konn ye wi. Si moun sa pa gen mwayen, mwen p ap asèpte l nan fanmi lan, oubyen ke se selon jan moun nan prezante l, lè l vin lakay la, tankou wè moun nan vin sou machin, moun nan gentan ap ouvè kò l, ke m ap travay sesi, ke m ap travay sela, paran konn vin pran tchiz. Men pa kont, se pa tout paran ki konsa vrèman. Men gen paran, lajan gason pa vrèman. Donk, an un mot, an un mot, nou kapab di kòmsi rezon ki konn fè yon fanmi pa aksepte yon moun pou pitit li, nou ka di kòm irespè a, kòm ou te pale de sa, donk ou di fòk moun k ap rantre la montre li un peu sage, epi ou te bay aspè ekonomik la. Ekonomik, men gen yon lòt bagay ki enpòtan tou, paran yo konn pa dakò selon fanmi lan, pou fanmi sa pa antre nan fanmi li. Ok. Ann pran egzanp, si ke. Donk, konn gon pwoblèm familyal, alò, si toutfwa de fanmi yo te gentan konnen. Ok. Konsa tou, de fanmi yo ka poko konnen epi swa paran al chèche dè enfòmasyon pou yo konnen kiyès, ki jan de fanmi fanmi sa ye, epi lè li vin aprann, swa se yon fanmi ki toujou nan diskisyon, toujou nan pale anpil, yo konn di fanmi sa pap antre nan ras mwen. Pa kont tou, se swa fanmi ki pral antre a pa nan menm nivo ekonomik avèk fanmi pa l, paske nou plis jwenn bagay sa yo nan pi gran fanmi yo, men tankou. Jan yo konn di kòmsi lajan al kay lajan. Egzakteman, men tankou si ke de fanmi sa yo pa vrèman gen, e si fanmi k ap antre a pa tèlman gen mwayen, yo konn pa vle fanmi sa. Men pa kont, moun yo pa konn, de moun k ap renmen yo konn pa baze sou sa vrèman. Nou panse pi devan, n ap wè sa yo pou n ka plis detaye. Liza, si youn asèpte epi gon lòt ki pa asèpte, pa egzanp, papa asèpte epi manman pa asèpte moun nan. Kòman w panse ke moun yo kapab jere sa? Bon, antanke fi, alò, jan m toujou fè l, m toujou renmen pale kòmsi selon mwen menm ou dimwens selon medam yo, ou toujou konn wè kòmsi le pli souvan manman yo konn plis aksepte ke papa yo. Se pa paske, kòman m te ka di sa? Papa a konn aksepte kòmsi andedan men li pa tèlman kòmsi kouri vle fè sa parèt yn fwa ke ou tou dil sa epi Paske se li gason kay la. Vwala. Sa vle di li toujou kòmsi fon ti, kòman m te ka di sa, rezistans. Manman yo konn plis alèz avèk timoun yo tou, sè ke timoun yo konn plis santi ke yo ka plis alèz pou di manman men kiyès ke m genyen, men kiyès. Men ou konn wè se jis dènye minit nèt yo vin prezante papa. Non, le pli souvan ou konn wè kòmsi se manman k ap kase ti kal nan zòrèy papa epi aprè manman an ka toujou di w a fò w al di papa w sa, tou sa epi ou menm ou ka ou konn avanse. Men tou pafwa ou konn wè gen ka papa a aksepte epi manman an pa aksepte. Men nan ka sa yo, pou m pa di nan tout ka sa yo, se pou plis, menm jan w t ap pale talè a, rezon ekonomik yo. Rezon ekonomik. Paske manman yo konn yon ti jan plis baze sou sa anpil anpil. Sitou nan nou menm nou ka di. Bon, fanmi ayisyèn yo, manman yo konn plis kòmsi baze sou koze ekonomik lan ke papa yo. Men li pa tout tan konsa. Men èske w panse relasyon sa ta sipoze kraze si paran an, si youn nan yo toujou pa vle? Èske w panse ke sa kapab kraze? Depi youn nan yo vle. Depi youn nan yo vle, donk ou sipoze kòmsi ou pral jwe sou sa k vle a, epi apati de sa k vle a kounye a pou, kòman m te ka, kòmsi si se manman w ki vle, donk kounye a ou pral eseye pi apwoche manman w, ou jwe sou li, vwala, ou jwe sou li yon fason li menm pou l ka fè papa w aksepte. Paske depi youn gentan aksepte, lòt lan pa aksepte, le pli souvan, lòt ki pa t aksepte an, li fini pa rive aksepte. Pa aksepte. Paske nou pa ka kraze yon relasyon poutèt sa tou senpleman. Men tou, èske si paran pa aksepte, èske relasyon oblije kraze? Paske m konn tande gen moun ki di w konsa yo pa renmen avèk paran an. Donk depi moun nan renmen yo, yo pa care de Se pa sa. Si paran an pa aksepte, nou pral chèche konnen ki rezon ki fè paran an. An nou pran egzanp, paran an pa aksepte, ou konnen ke se paske moun nan pa gen mwayen, e paran an pa aksepte. Men la m pa ka kite yon moun paske pa moun nan k ap, fanmi moun nan oubyen paran moun nan k ap antre nan vi m nan pa gen mwayen. Petèt, si ke paran mete m chita, li di mwen ke w konnen fanmi sa a e tèl bagay, fanmi sa a e moun ki toujou nan pwoblèm avèk leta, swa avèk vwazinaj, se fanmi ki alawechèch, se fanmi, tankou li ban m anpil rezon, m wè ke fanmi sa a vrèman m pa ka antre ladan l. Lè sa a m ka plis al reflechi pou m wè ke fanmi sa a pa fèt pou mwen. Men si ke paran vin di m, jenòm sa oubyen demwazèl sa pa gen mwayen ekonomik, poukisa w pa ka chèche yon moun pou leve w atè a, lè sa m p ap dakò pou yon moun kite, m p ap dakò pou yon moun, vwala, egzakteman. Lè sa ke m p ap dakò yon moun kite swa mennaj li ou fiyanse l pou akoz paran pa dakò. Paske nan vi an, moun ke w genyen an, se avè l pou w fè vi w. Paske paran sanse gentan fè chwa l. Bon, paran yo konn bay anpil bon konsèy pafwa, men fòk ou jije konsèy ke paran w ba w lan, èske se analize l. Se pa sèlman moun nan di w kite pou w konnen ke w tou kite. Pa kont, paran konn menm arive mete timoun nan deyò paske li pa vle kite moun nan. Men tout sa fòk ou gen yon lanmou nan kè w vrèman. Men tou, ban m di w, ban m di w, pou m pa ekate kòmsi sa ke w ap di an wi, mwen menm m pa, bon, m pa di m dekonseye l non, men Si paran pa aksepte, si w twouve ke rezon li ba ou yo manke valab, kòmsi rezon yo manke pwa pou ta kraze relasyon an, m pa di ke pou bay moun ki nan vi w lan plis pye pase paran w, paske souvan, moun w rankontre nan vi w lan tou, pafwa yo konn rive yon moman yo lage w nan wout. Vwala, lè konsa ou vin wont devan fanmi w. Donk konsèy mwen pou moun yo, m t ap prefere ke si yo twouve rezon an manke valab, ke yo fè yon fason pou yo konvenk paran an pou l fini pa aksepte. Konsa tou, fè chwa, fè chwa san paran an pa aksepte, ban m di, ban m di. Fè chwa san paran pa aksepte a li gen risk. Paske pi devan ou pa konn kisa k ka pase. Si moun sa vin kite w, donk ou vin wont devan devan fanmi w. E sesi si w ap marye, pa egzanp, epi kounye a ou wè kòmsi fanmi w, gen fanmi ki konn pa menm met pye nan maryaj lan. Donk la li vin yon ti jan. O debi wi, o se o debi paran ka pa aksepte. Ann pran egzanp, yon moun ou panse gen 1 an, 2 zan paran pa aksepte, epi paran toujou ap swiv moun nan. Men gen paran menm ki pa aksepte otomatikman ki tou di ke pa vle moun sa. E ou ka toujou voye yon matant oubyen yon tonton al pale avèk manmi oubyen papi pou plis konvenk moun sa. Mwen menm si tout fwa ke paran li pa aksepte, donk m tap konseye moun nan kòmsi eseye konvenk paran l pou l aksepte. Yon fason pou l jere e fanmi l e moun ki nan vi l la. Si ou renmen moun ki nan vi w la anpil, E paran w li menm, kòmsi yo vin ap ban w pwoblèm paske yo pa renmen moun ou chwazi an, kòmsi yo pa renmen l pou ou. Ò, ou santi ke ou renmen moun nan anpil, donk ou bon damou l lan, epi bò kote paran l yo menm, yo pa renmen l, e ou renmen paran w tou kanmenm, se fanmi w. Donk, ou pa vle kite e paran w pou moun nan, ou pa vle kite e moun nan pou paran w. Donk, nan sitiyasyon sa, kòman ou pral eseye jere sa? Mwen menm nan sitiyasyon sa, m ap chita avèk paran m e m ap fè yo eksplike m ki rezon ki fè ke yo pa asèpte fi an pou mwen. E lè ke yo fin ban mwen rezon an, m ap analize l nan mwen menm pou m wè èske tout sa yo ban m nan byen fonde, èske l valab vrèman. E si ke m wè tout sa yo di m nan vrèman valab e m wè sa yo di m nan vrèman se yon verite li ye, m prale kot fi an, M pral pale avèk fi an e m pral eksplike l vrèman ke. W ap mete l alèz. Wi, m ap mete fi an alèz. M ap di l ke vrèman mwen renmen w, se vre, men fanmi m tou, m pa ka kite fanmi m pou ou menm. Men ki rezon ke yo ban mwen, men ki rezon ke yo ban mwen, nou pa ka kontinye. Men si ke rezon fanmi mwen an pa valab, m ap vrèman, m ap mete moun ke m renmen an alèz toujou. Paske depi ke de moun renmen, fòk ke nou alèz. M pa di ke w pral rakonte yo tout sa ki pase nan fanmi w oubyen ke tout sa ke fanmi w di w nan moman yo pale avè w lan, men pwen ki esansyèl yo, ou ka di yo ke men sa k pase, men sa k pase, si ke l pa valab, m pa bezwen menm al eksplike moun nan tout bagay nèt, men m ap toujou goumen e m ka menm di paran mwen tou pou ban mwen yon nonb de tan pou m gade si m ka swiv moun nan, pou m gade èske moun nan, si gen yon chanjman yo mande bò lakay li tankou ou ka wè fi an parèt lakay ou, stil moun Stil lan li pa adapte l, oubyen ke gen yon koup nan tèt moun nan li pa adapte l, oubyen konpòteman moun nan vrèman pa adapte avèk fanmi yo, m ka toujou di moun fanmi mwen, ban m yon nonb de tan pou ke m kapab swiv moun nan, pou m kapab swiv li, e de swiv an swiv m ka ede moun nan fè yon chanjman total ladan l. Men si ke moun, si ke se pou yon bagay ki verite e m wè ke se yon bagay ki lojik, m p ap menm nan depale, m ap sèlman mete moun nan alèz, paske non sèlman lè ke m mete moun nan alèz, li bon pou moun nan, paske pi devan m ka toujou rive ke m kite avèk moun nan, lè sa m pral blese moun nan plis, pito ke depi o kòmansman ke m tou di moun nan men rezon, men rezon fè vrèman ke m renmen w sèt, men men rezon, men rezon fè ke mwen avè w pap ka kontinye. Bon, pou m ajoute avèk sa ke w di antanke fi, donk si w vini kote m, ou di m men ki rezon, men ki rezon ke ki fè fanmi w pa aksepte m, mwen pa wè kòmsi rezon pou moun nan ta pran sa mal. Okontrè, si w renmen moun nan epi se de rezon jan w sot di an kòmsi ki ka korije oubyen ki ka aranje, donk moun nan ka eseye adapte paske se rantre w ap rantre. Vwala, donk yo toujou di kòmsi ou pran fòm kote w prale a. Donk si w renmen moun ou epi se rantre w ap rantre nan fanmi an, bon se yon de ti bagay si w wè se ou menm ki te fè moun nan kòmsi pa ta, ki te fè fanmi an pa t apresye w, donk ou jis aranje yo, korije yo epi si se pa le ka tou e si w wè moun nan renmen w, mwen menm konsèy mwen pou sitou medam yo, jis viv vi w nan ti kwen w. Pa al anmède fanmi yo, donk kote yo ye, eseye evite, Kòm gen moun ki konn di konsa, ok, sa m fè de fanmi, ok, non, non, li pa bon konsa. Fanmi lan pa aksepte m jis pran nèg mwen oubyen m jis pran fanm mwen, m vire do. Men pa bon paske pi devan, Pi devan ou pral bezwen fanmi lan, menm lè ke n ap marye oubyen menm gen kèk bagay ke n ap fè, tankou si ke madanm ou pral akouche, fòk ke w gen yon moun ki kanpe ansanm avè w. E menm si w gen yon pwoblèm nan vi w, fòk gen yon moun ke w konnen ke w ka konte sou li, ki kapab vin ede w. Men si ke fanmi w pa asèpte, epi w pran l pa lafòs, ou konnen ke pi, ok, fanmi mwen pa asèpte, m tou pran fanm nan, m vire do m kite kote yo rete an, men pi devan, ou pral regrèt. Paske sa fè w pral regrèt lan, ou ka vin nan yon pwoblèm, ou konnen ke se fanmi w ke w pral rele. Pito ke w mete moun nan chita, ou pale ansanm avè l, pito ke relasyon w kraze, mwen ke w kenbe relasyon avèk fanmi w an. Si rezon w bay lan vrèman valab, men olye ke ou konnen ke w ap goumen avèk ni fanmi w, ni relasyon an, e pi devan ou wè ou echwe e ou vin parèt trè lèd e ou trè wont devan fanmi w. Sa ke m ap ajoute a, donk si rezon an pa valab, paske sa konn rive, fanmi an di w li pa renmen madanm ou oubyen li pa renmen mennaj ou, m pa konnen, epi ou pa wè rezon l ba ou, ou pa wè poukisa vre. Donk, e ou renmen moun nan, m pa ka kouri di l pou l kite moun nan, konsa tou m pa ka di l pou l kite fanmi an. Donk mwen menm nan yon sitiyasyon konsa, m ap rete nan mwen menm. M wè yo, m salye yo. Jis m gen salitasyon ansanm avèk yo. M wè yo anfòm, anfòm, men. Men, ou pap janm santi w fin alèz vrèman. Non, menm si, non, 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 menm si m pa alèz. Ou konprann? Menm si, men, moun nan di w li pa renmen w, li pa ka ba ou yon vrè rezon. Èske m oblije kraze fwaye m pou li? Ditou pa. Donk, nan sans sa, m oblije viv tankou m pa di tankou yon pouryanis, men m wè yo, m salye yo, donk kòman nou ye anfòm, epi jis konvèsasyon nou pa ale pi lwen, men pakont, Nou pa nan relasyon an. Lòt bagay ankò, pafwa ou konn wè moun yo pa aksepte o debi, epi aprè, m pa konnen bèlfi oubyen bofi sa vin chouchou fanmi an. Konsa tou ou konn wè yo dakò, oubyen nan kad renmen, yo renmen moun ke montrè yo renmen l, yo renmen l tankou se nan tèt yo ta pote l. Kou maryaj met pye, banm! Pafwa tou, Yo pa dakò. Banm antre nan maryaj lan. Pafwa tou ou plis wè sa bò fanmi gason yo. Tankou ou ka wè 2 moun yo te renmen oubyen yo te fiyanse, yo te alèz, fanmi lan te alèz avè yo. Men kan gason fin marye, paran konn santi ke se swa e fi a k vin retire manje nan bouch li, tankou paran pral di ok si mesye a fè tèl bagay pou demwazèl la, mwen menm tou li te ka fè l. Ok si m al bati kay pou madanm nan, Mwen menm tou m te ka bati kay pou li sè ke yo plis wè tankou se fi. Pou m pa retire pawòl w ap di an non, men souvan nou menm, sitou an Ayiti, m pa konn si se paske peyi an pòv ki fè moun yo panse konsa. Pafwa yo konn santi, imajine w ansanm avèk moun nan, donk nou gentan fè yon bon tan renmen, moun nan jwenn, si mesye, si gason vin jwenn travay, donk nòmalman se nòmal pou l prepare maryaj li. Yo, ou konn tande yo di konsa ke li poko fè anyen pou fanmi l. Li poko fè anyen pou fanmi l, vwala. Li kouri al marye. Lisa, èske si w alèz avèk fanmi moun ki nan vi w lan, sa kapab anpeche fè nou kite? E m ap di wi e non. Le pourquoi? Paske ou konn ap ansanm avèk yon moun epi ou tèlman alèz avèk fanmi l, sa vin kòmsi ou tèlman, sitou si moun nan gen sè, m pa konnen oubyen lòt fanmi ki nan kay lan, Ou konn tèlman alèz ansanm avèk yo, sa vin rive kòmsi pafwa moun nan vin nan kay lan se pa pou l vini. Ou ka wè se sè an l vin wè oubyen li te gen yon komisyon pou l te pote bay yon moun epi li vini. Imajine w kounye a ou bezwen kite moun oubyen ou bezwen wetire moun sa a sou ou. Donk li vin yon ti jan difisil. Paske ou ka toujou kite l men afòs li toujou vin ap plede rantre nan kay lan sòti, rantre, sòti, rantre, sòti. Menm moun nan tou kòmsi li ka toujou gen yon ide oubyen gen yon espwa kanmenm e sa pa ka kraze. E menm fanmi an tou, menm si w ta vle kite donk yo pral vin pran tèt ou. Yo pral vin wè kòmsi fòk ou ret ansanm avèk moun nan, e se sa k fè kòmsi pafwa li yon ti jan, menm jan w t ap di dezavantaj, nou ka di ke sa se youn nan dezavantaj, lè w ap renmen avèk yon moun li twò alèz avèk fanmi w paske pi devan moun nan ka fè yon bagay oubyen ou menm ou ta vle kòmsi kite sa, akoz moun nan te gentan twò akwo ansanm avèk fanmi w vin pa gen pòt de sòti paske fanmi w vin, pafwa fanmi yo konn di w si w kite avèk entèl yo p ap aksepte lòt moun. E sa konn vin fè menm si w kite avè l, ou pran yon lòt moun, moun ki pral rantre a kòmsi, vwala, yo vin pa alèz avè l. Ou oblije ap soufri, w ap andire pou moun nan. Vwala, oubyen yo toujou ap di w entèl te pi bon, entèl akoz yo te alèz avèk entèl. Men malgre tou sa, fanmi pa ka anpeche yon moun kite avèk yon moun. Paske si ke moun nan fè m yon bagay, se pa paske m alèz avèk ni manmi w, ni papi w, oubyen avèk yon sè w frè, pou si ke gon bagay ki pase ki pa bon nan relasyon an, m pral di ok avèk de moun sa yo, paske se pa ou menm ki te fè chwa pou mwen. Sa ka toujou rive nou pa ka viv ankò. Sa ka toujou rive gon bagay ki pase antre nou de an nou pa ka viv ankò. M pa pral sèlman e nan lari pou moun yo tande ke nou pa kite. Si ke m ta alèz avèk moun yo, se nòmal pou m deplase, pou m al pale avèk yo, pou m di men sa k pase, men sa k pase. Sa ka toujou rive nan moman ke m al di yo sa, yo ka tou konvenk mwen, si ke sa ka aranje, ka aranje. Men bagay fanmi pa ka fè de moun kite an, m pa al nan lojik sa. Paske m wè ke li lojik ke de moun te ansanm yo pa ka viv ankò, menm si m ta alèz avèk frè oubyen sè, se nòmalman yon bagay pase, nou ka toujou kite, men sa pa vle di menm si ke nou kite, nou pa ka gen yon bon amitye. Nou pa ka gen yon bon amitye tankou tou gen salitasyon avèk manm nan fanmi lan. Egzakteman. Men tankou pou de moun te renmen akoz de fanmi pou ke yo pa ka kite an, m wè sa vrèman trè absid. Bon, pou n kòmsi reponn avèk kesyon an un mot, donk alèz avèk fanmi moun ki nan vi w lan, li kontribiye, kòman m te ka, kòmsi. Nan reyisit relasyon an, oubyen tou kòmsi se yon pon pou relasyon an, paske gen bagay ou wè ki te ka aranje, afòs moun nan pa alèz avèk fanmi w, epi sa vin kraze. Pa kont, gen bagay kòmsi ou wè ki fin pase, pliske de fanmi yo met bouch nan sa, epi sa fini pa aranje. Donk se sa k fè kòmsi sa, li kontribiye anfèt nan reyisit relasyon an. Men li pa a 100 pou 100 depi moun nan alèz avèk fanmi l, kòmsi relasyon sa a, menm si w t ap soufri ladan l, ou pa ka kite l. Paske ou pa ka te soufri nan relasyon pou w fè fanmi moun nan plezi e ou menm w ap andire anpil bagay ki pa bon nan relasyon. Se sa k fè li toujou bon, alò m ap tou voye konsèy sa a pou tout medam yo. Donk, lè w ap rantre nan yon fanmi, pa bliye ke se rantre w ap rantre nan fanmi an. Li pa bon kòmsi pou twò twò alèz, kòmsi pou twò, kòman m te, vwala, kòmsi depi w wè yo, w ap chèche rantre, rantre, rantre sou yo. Konsa tou li pa bon tou pou twò elwanye yo, donk toujou rete nan limit ou, konprann, donk toujou pran ka yo, paske fanmi gason renmen sa, donk toujou pran ka yo, ba yo ti apèl si nesesè, epi toujou lè w wè yo, ankadre yo, donk toujou pale ansanm avèk yo, men sèlman pa twò rantre rantre sou yo, bon, m p ap di, m p ap di jan moun yo konn di swa benyen yon bò, kite yon bò, se pa sa ke m di, men toujou pran ka yo, epi menm kit ou nan kad renmen e menm aprè maryaj, toujou rete ou menm epi jere pati pa w la, pa anpeche gason an fè jès ansanm avèk fanmi l, paske se sa yo ki toujou baz pwoblèm yo, donk. Gon seri de bagay ki pa regade w, ou te vin jwenn moun nan ansanm avèk fanmi l, donk ou menm jere pati pa w la. Une fwa ke pati pa w la ou jwenn li, donk toujou bat pou satisfè menm si se pa a 100 pou 100, epi toujou bat pou kontante w de sa ke w jwenn nan epi ou fè lawout. Konsèy m ka voye bay tout mesye yo, fòk nou aprann respekte fanmi moun ke n ap rantre an. Lè ke ou wap rantre nan dan yon relasyon, menm respè ke w genyen pou fanmi paw lan, ou dwe genyen l pou ni manman, ni papa moun ki nan vi w lan. Ou dwe toujou an kominikasyon avèk moun sa yo, pou konnen ke èske tout bagay ok pou yo. Paske se pa sèlman pou wè ke ou wè fi an, wap sèlman pran fi a pou w vire do avè l. Men, menm jan ke ou kapab fè yon jès avèk fanmi paw lan tou, nou pa di ke wap fè yon jès avèk fanmi pa fi an, men gen yon sòt de respè, yon sòt apresyasyon ou dwe bay fanmi moun nan. Lè sa, lap vin wè ke bon fi sa, oubyen ou menm kap rantre a, se yon bon moun ke li kapab konte sou li. Tankou si yo malad, si gon bagay ki pase nan fanmiy lan, men yo konnen ke moun sa yo kab konte sou li, yo kapab rele l a nenpòt lè, se a paske ou renmen avèk pitit yo, men pou respè ke w ba yo, pou jan ke w konpòte w lè ke w ap rantre nan fanmiy lan. Lè w ap rantre nan fanmiy, se rantre dwat, avèk menm respè, avèk prensip yo, pou lè ke w pa la, ni dèyè w, ni devan w, pou tout moun kapab di, m sonje entèl, entèl te bon moun, entèl te sesi, entèl te sela, e konsa, vi pa w ap ere ansanm avèk madanm ou, e konsa fanmiy lan ap gen respè pou ou. Pou m ajoute, avan menm ke nou fini avèk sa ke n t ap di an, yon ti bagay ki trè trè enpòtan, donk lè nou nan diskisyon oubyen nenpòt bagay ke moun nan fè w, pa kouri al rakonte fanmi w, paske pafwa fanmi an konn apresye moun nan, men afòs ke, Gon pawòl ou di l. Vwala, pa gon pawòl ou di l non, afòs ke gon bagay moun nan te fè w, epi w kouri al rele fanmi, donk sa vin fè yo dezapresye moun nan, menm si apresyasyon an la wi men li vin diminye, se sa k fè l toujou enpòtan, Kòmsi pou fè yon seri de sekrè. Gon seri de bagay ki pase anndan relasyon an, li sipoze rete anndan relasyon an. Mèsi tout moun ki t ap swiv Adlissa Show. E Adlissa Show se yon emisyon ki pase sou chanèl YouTube nou an ki tradui tout tèks Facebook nou yo. E nou swete ke nou envite zanmi nou abòne avèk chanèl YouTube nou an e paj Instagram nou an. Mèsi. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m prè pou m afwonte tout danje. Menm si tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt ou.